Ah, poze yo konn nou la menm, nou poze nou pa fè bri. Yo, bon, kot lakay ou m ta pral la baz? Pa konnen, men, vin bon. Sa k ap fèt menm, m pa wè w men, nou konnen pa menm mwen, m pa wè w men, m di, kèt men m poze, m gen ret lakay la, m di pa fò, m di fò m al kote w la menm. Ah, ou konnen nèg pa gen tan la, sa fò ba m nan. Monchè, tan, bagay ki rele tan, e nou tout ou menm, e nou tout ou konnen bagay isit yo kòman sa ye menm, nou tout ki pa gen tan. Men aprè sa, sa k pase menm? Kòman w ye? Kòman fanmi w ye? Anfòm baz? Tout moun anfòm gras a Dye, se pou gras la. Ah, men, monchè, dat m zanmi avè w menn, ou pa janm prezante m mennaj ou menm. Ou pa gen mennaj baz? Men, si e zanmi m ye baz ou gen mennaj, ebyen m panse ou ta prezante m yon lè menm. Bon moto tou. Paske li pa nan vil sa. Ah, li pa nan vil sa, men isit la. Li ap vin jwenn mwen. Nan ki vil li ye la? Nan yon vil ki rele Curitiba. Ah, ta, Curitiba. Se ke li gen pou l vin jwenn ou la? Li ap vin jwenn mwen la. Ah, ou pa bon nèg, men nou ta menm pale, ou ta fè m pale avè l. Men kòman nou rele w? Rele Rebecca. Rebecca, bèl ti non, wi. Ah, bon. Ah, men, men, men. Ke? Yo, ou gen non, w baz. Kòman ti manzè rele ankò? Rebecca. Rebecca. Men pa gen pwoblèm menm. Kenbe la bèl ti moun baz. Ebyen, n ap rankontre yon lòt fwa ankò menm. Rebecca, kòm ou di l gen pou l vin kote w? Li gen pou l vin kote m ankò. Ebyen, m rete kwè lè l vini w ap fè m fè rekonesans avè l kanmenm. Pa gen pwoblèm. Ebyen, pa gen pwoblèm zanmi. Lage m. Fanm sa, mesye, fanm sa, m pa ka kite misye gen fanm sa pou kò l. Se yon bèl ti fanm, m ase byen anfòm menm. Kòm ou di m non rele Rebecca. Misye zanmi m sou Facebook, m pral sou paj li kanmenm, m tcheke non Rebecca. Poze a manzè kanmenm, manzè anfòm menm. M ap gen fanm sa kanmenm. Kòm li di li e pou l vini an, isit la m ap pran fanm sa kanmenm nan men misye. Tonnè boule m sezi. No, no, no.